gen yon bagay mwen pa konprann. Yon bagay ki vrèman absid. Yon bagay ke tout moun ta sipoze poze tèt yo kesyon. Poukisa se nou menm k ap soufri tout kote n pase? Poukisa byen plis ke 50 an ke nou pa ka jwenn yon bon prezidan ki pou dirije nou? Tout moun n ap pran, se toujou menm pwoblèm nan. Èske pwoblèm nan se yon kesyon de prezidan oubyen se yon kesyon de sistèm oubyen se yon kesyon de nou menm? M pa konprann yon bagay pou m wè ke tout Ayisyen ap tann se peyi a ki pou fè yon bagay pou yo. Menm prezidan ap tann se peyi a ki pou fè yon bagay pou li. Minis la ap tann se peyi a ki pou fè yon bagay pou li. Sa dwòl pou tande yon senatè ki ap di oh gen lwa. Peyi a pa gen lwa. Yon senatè k ap di peyi a pa gen lwa. Yon minis jistis k ap di peyi a pa gen jistis. Yon prezidan k ap di peyi a pa gen inivèsite, pa gen dlo, pa gen kouran. Kòman nou twouve sa? Ban m repete yon fwaz ke prezidan ameriken Fitzgerald Kennedy te di. Fitzgerald Kennedy di, Pa mande sa peyi a ka fè pou ou, mande sa w ka fè pou peyi a. Si nou tout rete, nou pa janm fè anyen. Etazini pou l rive nan nivo sa l ye la, m kwè yo travay. Yo fè anpil bagay. Lachin, yo travay. Men nou menm, se detwi. Nou prèske detwi tout sa ke nou gen. Menm panse nou pa ka panse. Nou pa gen moun. Nou pa gen moun ki pou panse pou nou. Nou pa gen yon lidè. Nou pa gen anyen. Nou tankou ap viv nan yon dezè. Pa gen yon bòn edikasyon ann Ayiti. Si w ap gade timoun k ap etidye nan kolèj, padon, ou dèyè televizyon lakay ou, ou anvi etidye konsa. Yon pakèt vye ban, yon pakèt vye tablo sal yo. Men èske se vi sa nou t ap chèche? Kisa nou bezwen? Kisa nou vle nou menm? Nou menm Ayisyen, frè m yo. Li difisil anpil lakay nou. Men nou menm se akoz mantalite nou pa bon. Nou tout ap tann se Ayiti ki pou leve nou, menm prezidan. Menm prezidan ap tann se Ayiti ki pou fè bagay pou li. Kòman sa? Poukisa nou menm nou chak pa chèche fè yon bagay pou peyi a? Gen moun ki gen milyon ki nan bank aletranje. Ou menm tou dyaspora tou. Ou gen èd paw pou ka pote. Poukisa ou gen fanmiy ou, ou oblije voye yon 50 dola ba li, men ou pa ka ede, ou pa ka fè yon biznis lakay ou poul travay. Omwen la travay avèw. Envesti nan peyi nou. Envesti nan jèn yo. Nou menm mizisyen yo. N ap di nou se maestro, maestro sesi, maestro dis, maestro dat. Nou youn pa maestro. Ki lekòl mizik nou kite pou jèn yo? Ki lekòl? Nou n ap di se jèn yo se fime, se. Wi, se sa nou ba yo. Yo oblije fè l. Men, èske nou kreye de lekòl, de distraksyon, de pak, kote pou yo al ka divèti yo? On peyi pa menm gen sinema. Se sou fatra tout lasent jounen n ap mache. Kisa w di jèn yo ap fè la? Jèn yo oblije ap chèche yon peyi, epi lè y al nan yon peyi pou y al pase plis mizè ke jan yo te pase. Ou menm senatè, ou menm depite, sa pa fè w mal? Sa pa touche w? Paske e pa pitit ou? Pitit ou ap etidye nan bèl kolèj aletranje. Pèp la li menm anba. Men, wè, si n ap byen remake, menm yon etranje, lè l ap vin fè yon bagay, yon òganizasyon etranje, lè l ap vin fè yon bagay, li fè yon bagay ki sanble avèk Leta ayisyen. Ou janm wè etranje vini pou l fè yon wout lakay ou pou di, waw, se ekstraòdinè. Non, li fè yon bagay menm jan mantalite w, mantalite kounouk. Kisa n vle ye? Se tout si espri nou pa laj, kòman n ap fè soti nan tou? Menm rat, sourit, wè lè rat la soti nan tou kote li a, li gentan wè yon lòt tou pou l pase. Nou menm, sèvo nou, nou gen chèn nan nan sèvo nou, sèvo nou anprizone. Legliz ap manipile moun, m p ap di legliz, m ap di relijyon. Relijyon ap manipile nou. minis, senatè, depite tout ap manipile nou, paske pèp la pa gen fòmasyon, pèp la pa t al lekòl. Yo kenbe l nan anpriz sikolojik. Poukisa? Poukisa nou menm ki gen yon sèten kapasite, yon sèten konesans, medya yo, poukisa nou menm nou pa aji pou nou eklere pèp la, ba yo fòmasyon, ba yo fòmasyon gratis kote yo ka aprann 8 sou 9 la? Poukisa nou pa fè sa? Poukisa nou pa al preche sosyal pou nou retire pèp la nan fènwa kote l ye a? Men non, nou vle gade yo, paske se a mizè yo nou rich. Yon jou nou pap ka rich ankò. Pèp la ap soufri, pèp la nan soufrans. Pèp la ap mal viv. Men nou menm nou pa deside fè efò. Nou pa deside fè anyen pou yo. Sèlman n ap gade yo k ap pati epi lè y ap voye transfè a nou n ap kontwole 1 dola 50 sou chak transfè y ap fè. Lemwa sa bay dè milyon. Se sa nou kontan paske pèp la sòt. Si w vle envesti nan peyi w, ou pa bezwen minis, ou pa bezwen senatè, ou pa bezwen depite, ou pa bezwen gen pouvwa nan men w pou envesti. Avèk lajan w, ou deja gen pouvwa pou envesti. Ou vle pèp la vote w, men ou pa vle envesti pou li. Nou p ap envesti nan pèp la. Di m yon moun ki gen yon biznis an Ayiti. Nou toujou pran pretèks, o, entèl ap kraze l, pèp la ap kraze l, sesi ap kraze l, y ap ban nou kout poud, y ap ban nou sesi. Men di m moun ki gen magazen Ayiti. Men di m moun ki gen biznis Ayiti. Yo kraze yo. Wi, fò yo kraze nou, paske lè bagay la, n ap peye. Ladwann ban nou franchiz. Nou menm, nou vini pou n fè mache nwa avè yo. Yon pèp k ap viv, li pa ka gon fou lakay li, li pa ka gon frijidè lakay li. Se viv l ap viv. Mwen m ta renmen nou di m. Li pa gen ban pou l chita nan lekòl yo. Yon lekòl ki ka pran 34 elèv, 20 elèv, nou fè l pran 200. Yon sal lise. Kounye a n ap pale de sesi. Epi depi nou monte sou radyo, sou televizyon, konferans de près, oh, le ministre de ceci. Non. Nou pa anyen. Nou pa anyen. Nou pa gen konesans, nou pa anyen. M ap mande, èske nou pa, jan lakay nou bèl konsa, èske nou pa ta renmen Ayiti bèl konsa? Èske nou pa ta renmen travay pou peyi nou? Bon, gade Sendomeng. M vizite Sendomeng deja. M vizite Sendomeng 2 fwa deja. Se tèt chaje sa m wè Sendomeng, se tèt chaje. E nou menm, gad lakay nou, nou ta kopye sou Sendomeng. Nou menm pèp sa, nou menm Ayisyen, nou gen sou nou. Nou gen sou nou. Li lè li tan pou nou chanje mantalite. Li lè li tan pou nou chanje fason nou panse. Fason nou toujou wè ènmi tout kote. Ayisyen an toujou gen ènmi. Ayisyen pa janm pa gen ènmi men. Moun nan pase l pa salye se ènmi. Nou toujou gen ènmi ki fè nou pa ka avanse. Nou pè fon lòt. Ou Ozetazini olye ou fè yon biznis pou ede lòt Ayiti, pou l pa chita ap mande w, non la depase w. Ou prefere voye yon 50 dola pou li, lè l rele pou l mande w 50 dola fini, ou vekse. Men si w te ede l gen yon biznis, ou wè kòman peyi blan mache, ou wè kòman w ka di moun nan, Bon, al aprann yon bagay, fè kouti, men n ap envesti nan biznis, men sa n ap fè ansanm, n ap, ou gentan konn kout mwen menm m ka finanse w pou nou fè sa n ap fè a. Non, ou pa vle sa, paske ou pa vle l depase w. Si nou toujou ap viv konsa, nou pa vle fè anyen, ou menm tou w ap redi Ozetazini, w ap redi Kanada, w ap redi Lafrans, w ap redi Chili. Ede sa ki pi fèb yo, omwen ya leve, omwen si yon jou ke Kanada pa ta, peyi etranje pa vle asepte w ankò, w ap gen kote pou w ale. Yon lè kote n ap tounen? Yon lè y ap mete nou deyò, gon lè Trump te bezwen mete nou, l ap mete nou deyò, e lè sa kote w prale? Nou pa janm poze tèt nou kesyon. Depi nou gentan pati, zafè a lòt yo ki dèyè a. Paske nou toujou vle nou s on moun ki reyisi, s on moun ki reyisi fason tout bon, n ap viv pou n montre bèl machin nou genyen, fè foto mete sou Facebook. Epi pèp la nan soufrans. Wi, lè nou vini Ayiti yo kidnape nou, fò nou di sa, yo vle touye nou. Men se fason n ap viv. Fason nou montre ke nou menm nou nan lajwa, nou ere, n ap viv byen. Yo, nou nan paradi, yo menm yo nan lanfè. Epi yon moun ki nan lanfè ta jwenn yon kote pou l rale w pye w pou l mete w nan lanfè pa la tou, li pa prale. Alòske si w fè l viv, lè w vini, vwa w pap kwè pi bon kote pou antre paradi. Swete nou panse a peyi nou, pa panse a pwòp sèl tèt pa nou. Anpil nan nou ki ka fè de gran biznis ann Ayiti. Ayisyen gen anpil lajan. M konnen Ayisyen gen kòb pou yo fè anpil bagay. Men akoz de mantalite yo, gen de bagay nou pa ta sipoze achte nan men blan toujou. Tankou tenis, tenis, rad, valiz, yon seri de bagay nou pa ta sipoze achte yo nan men blan. De twa, de twa dyaspora ka mete ansanm, yo fè de konpayi Ayiti. Yon seri de bagay ke nou pa bezwen al achte ka blan. Fè yo nou menm. Ke dyaspora ka envesti nan Latibonit. Men poukisa n ap tann son mesye Monblan, mesye le prezidan, monsieur ceci. Anben, chak fwa ke yon etranje li vin ba w posiblite pou l fè kèk bagay nan ka w, se yon bagay li pral eksplwate. Ou pa wè kisa yo fè nou? Nou nan esklavaj. Nou nan esklavaj. Peyi blan kreye yon bagay lakay ou pou ke ou pa wè klè, pou ke ou pa gen konesans ou menm pou al fè de djòb endesan lakay ou, de bagay ke ou pa vle fè lakay ou, pou al fè l lakay ou. Li mete w dan de kondisyon oblije, yon pans oblije. Èske jenerasyon ki t al Etazini, Kanada, nan lèzane 80, 75, se yo menm jodi a ki fè gen yon jenerasyon Chili? Si jenerasyon Chili sa a tou pa leve pye l, y ap pèmèt gen yon jenerasyon ankò k al yon lòt kote. Konsa n ap pèdi tout jenerasyon. M swete tout Ayisyen, si nou ap viv, nou ka fè anpil bagay nan lavi. Nou ka kreye, nou ka kreye anpil bagay lakay nou. Nou ka fè plis ke sa nou gen nan panse nou. Men, envesti, envesti lakay nou, envesti. Pa wè se, si w gen Bondye anndan w, ou gen kè imen, ou menm ki gen mwayen. Ou ka fè anpil bagay lakay ou. Ou pa bezwen tann prezidan. Pa tann prezidan. Sonje fraz sa ke prezidan ameriken an li te di. Pa mande sa Etazini pral fè pou ou. Mande sa ou menm ou dwe fè pou Etazini. Se menm jan, pa mande sa Ayiti pral fè pou ou. Mande sa pou fè pou Ayiti. Tout moun ap tann Ayiti fè yon bagay pou yo. Ayiti pap janm fè anyen pou ou. Se ou pou fè.